Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Mwen lakay ou jodi an ak yon nouvo videyo. Jodi a mwen pote yon sijè pou nou, medam, nou pral pataje sijè a ansanm, nou pral pale sou li. Se yon sitiyasyon ke anpil medam, malerezman, menm granmoun, moun ki gen 20 tan maryaj, moun ki gen 30 tan maryaj, gen moun ki menm mouri menm, e ki pa janm konnen sa k rele konsa. Sa k rele lè on fi atenn ògasm li. Si m ka di sa antre parantèz, nou pral pale nan kreyòl la, lè on fi voye. Byen ke l pa menm jan a gason, men nou ka di l konsa. Gen anpil moun ki pa janm konnen kisa sa vle di. Kiyès sa, kiyès ki koz? Èske se nou menm fi ki koz oubyen se gason ki koz? Gen nèg, li menm depi l fin satisfè tèt li, li pa bezwen konn anyen de patenè li a, li pa bezwen konn anyen de li menm. Gen fi a tou, lefè ke nèg la nou renmen l, e timoun se yon sijè gason pa negosye l. Si, bon pou mwen menm se pwen sansib yon gason. Sa ou di nèg la cheri, ou mal pase, ou touche ego l kareman. L ap fè tout tan l ap reflechi. Lè moun nan panse l fè tout afè l epi lannik vini. Poukisa, medam, nou mèt pa voye n fè kòmsi n voye? Fòk sa fini! Nou gen dwa nou tou. Sèks la sipoze pataje. Si m ap fè sèks avèk yon gason, avèk mari m, mari m dwe menm jan mari m vini an, mwen menm tou fò m vini tou. M pa ka, ou pa ka vini mwen m pa nan, m pa vini. Videyo sa, se pou m di nou ke li lè li tan pou nou sispann. Nou gen dwa nou tou. Sèks la fèt se pou nou tou de l fèt. Li pa fèt pou yon sèl. Li pa fèt pou gason fin satisfè, epi nou menm pou nou annik rete n chita yon kote. Non. Non e non. Nou gen pa nou tou. Se pou mari, se pou nou ede mari nou chèche pwen nou tou. Se pou nou ede mari nou konprann sa pou l fè pou nou. Pou nou menm tou pou n satisfè. Menm jan nou menm tou, n ap fè l satisfè, non, nou menm tou, fòk nou gen dwa avèk sa tou. Pou nou sispann bay tèt nou manti, pou nou sispann ap kache yon bagay ke nou menm tou nou ta anvi dekouvri. Paske mwen konnen de fanm ki gen konbyen pitit, de fanm ki aje, ki pa janm konn sa k rele ògasm. Lè y ap pale, yo di, mwen m wè moun ap fè foli pou fè bagay. Fè bagay pa dous. Fè bagay pa dous. Fè bagay fòmal, se pou gason an li bon. Ki lè pou nou kite sa? Ki lè pou nou aprann tou ke sèks la li pa sipoze pou gason an sèlman? Sèks la se pou nou de li ye, se nou de k ap fè, se nou de k pou jwi, se nou de k pou satisfè ladan l. Imajine w on nèg. Imajine w on nèg, on fi fin antre nan relasyon ak mari l, epi apre pou l al fin satisfè tèt li, se pou kò l l al nan kwen. L al nan kwen, si l gen tòy, li pran tòy li, si l pa gen tòy, li pran dwèt li, l al satisfè tèt li. Aprann nèg ou. Non, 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 se pou sa w gen mari. Menm jan lè mari a fini, mari a bo w, mari a di w li renmen w, ou menm tou. Se pou sa w genyen l tou. Se pou w kenbe nèg la, se pou w pale avè l, di cheri men ki lè m bon, men ki lè l bon, men ki jan pou fè l. Konsa timoun, sèks n ap wè, n ap plis santi nou epanwi nan relasyon nou. N ap plis santi nou alèz, n ap santi waw, n ap santi plis lanmou. Nou menm tou fi fòk nou aprann konnen ki tip de moun nou ye. Gen fi ki vajinal, gen fi la si w ap fè sèks ansanm avèk li la se nan fè sèks. Lè m pale de sèks lan penetrasyon se nan sa pou l ye. Gen lòt fi li menm li klitoridyèn. Fòk non sèlman pandan w ap fè sèks ansanm avèk li, fòk ou ap jwe nan klitoris li pou li menm pou pèmèt li jwenn plis sansasyon. Si se sa pou fè pou jwenn, pou fè madanm ou atenn ògasm li, si se sa pou fè pou fè madanm ou vini tout tan, ke ou fè l pou madanm ou vini. Men apre, fòk ou aprann konnen l tou. Si fi a se konsa ou wè pou l vini, fòk ou fè l vini. E medam tou, sispann fè fent tou. Nou pa vini, pa fè kòmsi n vini. Pou n ka fè nèg la wè ke l ap fè yon bagay. Nou pa vini, nou fè kòmsi n vini. N ap peze, fè makak, nou pa vini vre. Non! Non! Sispann fè sa. Tou mesye, sispann mande medam yo si yo vini, si yo vini. Si yo vini n ap wè l. Si yo vini n ap santi sa. Menm jan tou, lè nou menm nou pral vini, medam yo santi l, medam yo wè l la, se menm jan tou. Fi a, lè w mande l si l vini, depi l renmen w, li mèt pa t vini, l ap di w li vini. Li mèt pa vini, l ap di w li vini. Donk nou menm se pou nou chèche konnen si madanm nou vini. Aprann konnen pwen je madanm nou, satisfè madanm nou. Lè sa madanm nou ap plis epanwi, p ap plen an kachèt, madanm nou p ap kriye an kachèt. Mwen espere aprè videyo sa nou pral fon remiz an kesyon de relasyon nou, nou pral repanse bagay yo, nou pral pale avèk patenè nou. Paske timoun mwen pa kache di nou, lè w jwenn yon nèg, lè mari w deside ke nan relasyon seksyèl, satisfè w se priyorite l, gen bonè nan sa timoun, gen kè kontan nan sa, gen vi. Lè ou konnen nèg la konnen, nèg la di tèt li ke satisfè w se priyorite l, li pa wè pwòp tèt pa l. L ap panse a tèt pa w. Èske nou wè ki jan l fèt? Ou menm w ap panse pou satisfè l, li menm l ap panse pou satisfè w. Se lè sa bagay la bon. Timoun bagay la ekilibre. Oke? Donk mwen espere ke videyo sa ede nou anpil. Mwen swete ke videyo sa te anrichisan pou ou menm, yon fason ou yon lòt. Mwen swete ke medam, apati de kounya, nou pral chwazi enplike nou nan relasyon seksyèl nou genyen avèk patenè nou, nou pral reyaji, nou pral sispann fè silans e. Mèsi a ou menm ki te pran tan ki te gade videyo an, mèsi a ou menm ki pral pataje, mèsi a ou menm ki ap tou abòne a chanèl lan. Pa bliye chak tan m ap vini avèk yon nouvo sijè k ap vrèman enteresan menm jan avèk sijè sa. Epi tou pataje chèn nan. Sa m te ka di ankò la, mèsi, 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 mèsi. Mwen gen apèn m poko gen yon semèn sou YouTube. Depi m kòmanse ak chanèl lan e mwen wè ke reyaksyon yo plizoumwen pozitif. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. Ou menm ki fenk kòmanse gade m, antre nan mitan m, antre nan mwen menm. Antre nan chanèl mwen, antre nan fanmi an. Mwen di w mèsi pou sa. N ap wè nan yon pwochen videyo.